Bonjou ou bonswa depandamman de lè n ap gade videyo sa. Byenvini sou chanèl Shelton Haiti pou yon emisyon Alo Agrikilti ki toujou pase sou chanèl sa ansanm avèk Shelton Haiti. Donk, jodi a la mwen te Leskav. Leskav se yon zòn ki twouve li nan Dichiti. Dichiti e anndan depatman de la Grandans. Mwen te ansanm avèk 2 jèn teknisyen an agwonomi, mesye yo ki t ap eksplike m kòman sa li menm li ye nan kesyon agrikilti a. Donk, nou pral gade ansanm avè m kòman sa li menm li te ye nan Leskav. Donk, mesye, e kòman nou ye? Mwen ansanm avèk nou la, Shelton Haiti ansanm avèk nou la. E m wè ou gen yon fèy nan men w, yon papye, pou m kapab di l konsa. E ou menm m wè ou gen yon lòt papye jòn nan men w, yo chak gen yon bagay ladan. Men avan ann prezante nou, kiyès nou ye mesye? Non pa mwen se Picard, e yon teknisyen agwonòm. E ou menm frè m? Non pa mwen se Wilbert Juste, mwen se yon teknisyen nan agwonòmi. Ok, donk sa k nan men w lan, se kisa l ye menm? Sa k nan men m nan se yon semans, men semans sa li pote non pwavon, se yon semans pwavon. E varyete a se California Wonder. Ok. Se li menm ke nou gen la. Se li menm ou gen la. E donk, n ap gade e Pika la, misye se yon teknisyen an agwonomi. E nou wè misye k ap travay la, ki gen yon pwawo nan men l, li di nou kisa pwawo a ye. Sa w pral fè ansanm avèk pwawo sa la menm? Non, se pwavon. Se pwavon, pa w la se pwavon. Wi, kisa w pral fè a pwavon sa la menm? Ah, bon, se an jèmwa mwen pral mete, sa fè ke mwen m ap fè preparasyon pou n fè semi an la. Sa n ap fè a la, li se yon platband. Se sou li ke nou pral trase de siyon pou pèmèt ke semi an kapab fèt. Donk, ou oblije tchak-tchak tè a pou sa? Wi, m oblije tchak-tchak tè a yon fason ke pou tè a kapab fen, pou l pa rete konpak. Epi tou pou n kapab gen yon sòl ki aryere pou pèmèt ke jèmwa nou an fèt byen. Donk, e ou menm, donk, m wè pa w la li menm e de koulè diferan, èske se toujou menm bagay la nou genyen? Non, sa a se pa menm bagay avèk pwavon an. E pwavon an, li rele pwavon, men sa a li menm li rele pwawo. Ok. Sa a se pwawo li ye, w ap wè semans lan pa menm avèk semans pwavon an. Yo nètman diferan, dayè yo pa soti nan menm fanmi. Men tout se toujou marechè. Kit ou di pwawo, kit ou di pwavon, chou, se toujou marechè yo. Jan n ap gade la la, youn nan agwonòm yo ki ap simen konpòs nan tè li prepare pou li al mete pwavon ansanm avèk pwawo a pou li kapab kouve. Mwen di l konsa paske mwen pa yon agwonòm. Men, agwonòm yo, yo gen tèm yo anplwaye pou sa menm. Jounen jodi a, ann poze tèt nou kesyon, yon jèn ki ap evolye nan kesyon agrikilti, li ta dwe jwenn ankourajman oubyen sipò Leta peyi m. Pou ki rezon? Paske n ap gade peyi a, li genyen yon ensekirite alimantè. Nou plis konsome tout sa ki enpòte yo. Nou pa konsome pwodui lokal yo. Pou ki rezon? Paske manke moun ki pou travay latè. Men, nou jwenn 2 jèn sa yo, mesye yo, yo fè chou, yo fè pwavon, e yo fè piman dous, e yo fè anpil lòt bagay ankò ke tè a li menm li kapab pwodui. Ou menm ki ap gade videyo sa, pa bliye kite yon kòmantè, like paj Shelton Haiti a e abòne. Lè w abòne, w ap ankouraje yo fè travay ke y ap fè a. E sèlman sa yo ka jwenn nan men w, ki se abòne. Oubyen tou, gad nan ekran w ap wè yon nimewo telefòn, ou kapab rele yo. Si toutfwa se piman dous la ou bezwen, se pwavon an ou bezwen, se piman ou bezwen, pe enpòt sa ou bezwen, ou kapab rele 2 agwonòm sa yo. Brèf, pou abòne, pa bliye mete ti klòch notifikasyon an sou tout pou tout videyo nou lage sou chanèl Shelton Haiti pou kapab wè li. Banm kite ou swiv kòman sa li menm li ye nan Leskav. A note, Leskav li pwodui sa yo anpil. Kesyon chou, kawòt, tomat, tout sa yo, Leskav pwodui yo anpil. Pou ki rezon? M ta renmen w vin vizite Leskav. Leskav li gen wotè ki tèlman wo. Li gen wotè ki tèlman wo. E m kapab di prèske chak 2 jou, lapli tonbe. E nou konnen e sa yo, yo bezwen dlo pou yo grandi. Yo bezwen dlo pou yo donnen. Yo bezwen dlo pou yo kapab gwosi. Ban m kite nou fin swiv rès emisyon an ansanm avèk 2 jèn teknisyen an agwonomi, asavwa Pika ansanm avèk Juste, mesye yo menm ki t ap di plis konsènan chou avèk pwawo. Kòman w te di sa rele ankò? Sa rele platband. Platband. Si w pa vle di platband, ou ka di jèmwa paske se jèmen n ap met nan tè jèmwa. Ok. Men kounye a ou pral mete yo la? Mete yo m wè. E nou menm, nou ap travay nan domèn sa a, de fason pou nou kapab ede peyi nou soti nan ensekirite alimantè e sou kesyon epis, nou travay sou kesyon epis e nou plante sou kesyon de ariko tou, nou konn plante pwa. Men jodi a, se sou epis yo n ap travay, tankou pwavon, pwawo e chou. E si w byen gade, w ap wè atè a la, nou pral mete, e n ap prepare pou pwavon e pwawo, w ap wè li, sa se yon platband nou prepare. E pi wo a, w ap wè gen yon seri de lòt moun k ap travay, se prepare n ap prepare toujou pou nou plante. E sa y ap fè a, li rele siyon, biyon oubyen ou kapab di planche oubyen ou kapab di ranp. Se konsa ou kapab rele li. Men, sa mesye yo ap fè lòt bò a la menm, se kisa nou pral plante ladan? Se pou nou plante chou. Kote chou yo ye la? Chou a pi wo. Enben, nou pral nan chou a. Nou pa gen pwoblèm. Enben, ann moute nan chou a pou nou wè kòman sa li menm li ye. Donk, jan ke mwen e mesye yo sot di la, mesye yo la ki ap travay latè, e nou wè mesye yo la ki ap, e ki gen, mesye yo la ki genyen e pikwa, mesye yo ki gen wou e nan men yo, e nou wè k ap fouye tè a. Nou wè mesye sa yo menm, y ap fè yon lòt, e Wilbert, nou wè mesye sa yo k ap fè lòt bagay ki diferan pa rapò ansanm avèk sa ki te anba. Fò ou kapab di moun k ap gade e videyo a, se kisa mesye sa yo menm yo ap fè la, paske m kapab di yon sòt de rigòl pou mwen menm. M pa konnen si se konsa w rele l. E ou konnen chak domèn li gen jagon pa l. Nan lagwonomi sa rele, ou kapab rele l biyon oubyen ou kapab rele l e ranp oubyen planche. E se yo menm nou itilize pou nou plante chou, nou plante piman, nou plante pwavon, berejèn, lòt ankò. E si w byen gade anlè a, w ap wè yon chou, yon chou ki an jèmwa. Se poutèt sa. Ann moute, ann moute pou moun k ap gade videyo a, pou yo kapab wè e kote chou a li menm li an jèmwa e sesi y ap konnen tou e kisa e ki an jèmwa. Men jiskavan nou moute pi wo, e se kòman nou pral plante yo la menm? Bon, e yo konnen e chak bagay ou konnen tankou e sa va depan de rasin nan, pakou rasin nan. Donk ou kapab plante yon pye chou de 45 a 60 santimèt. Tankou la, w ap wè si w byen gade, varyete chou sa li rele kakakòs. E sa se kakakòs li ye. Li se yon varyete chou ki trè rekòmande sou mache a. Nou menm nou chwazi plante kakakòs la, gen rezistans, gen Tropicana, gen Reset Crown, gen lòt ankò men nou chwazi plante kakakòs la. Donk, e lòt kesyon m ta renmen poze nou mesye, se kòman nou pral plante yo menm? Bon, nou pral itilize yon mezi. Kijan n ap plante yo? E ou kapab itilize fason ke selon ou menm nan ou kapab plante l konsa. Men nou menm fason ke n ap plante l la, sa fè w ap wè nou fè biyon yo konsa. Sa k fè n fè l konsa, se pou ede sòl la tou a konsève. Lè lapli a tonbe, ou pa gen twòp degoulemn, twòp lesivaj ki fèt. Sa fè lè lapli a tonbe, dlo a ap rete nan chak kwen sa yo. Men fason ke n pral plante l, nou pral fè yon ansanm de ti twou. Men nan tèm, nan langaj agwonomi an, se pwokè ke li pote non. Se konsa nou pral fè l la, pou nou kab mete chak ti pye chou la. Epi n ap plante yo nan distans jan ke agwonòm nan sot di a, se 45 e a 50 santimèt ou kòm alarigè tou de 60 santimèt. Se konsa tou n ap plante li. Donk n ap eskize e moun k ap gade videyo a paske tanperati a li menm li pa bèl ditou e nou kapab wè l gen anpil van e lapli a t ap farinen toutalè a la e mouye anpil wi. M pote videyo sa pou nou. E pandan tanperati a konsa li p ap bay pwoblèm? E bon okontrè li vrèman bon pou nou pou transpòtasyon ke nou pwofite moman an pou nou fè l la paske jan tanperati a ye a pa gen twò gwo solèy e chou a tou li se yon plant ki fleksib e ki fenyan tou pa rapò avèk lè cho a. Sa fè nou pwofite lè frèt la pou nou plante jan ke tanperati a ye. Ok, donk e talè ou sot di ou te pale de santimèt n ap plante chou a. Èske nou pa ka pran yon egzanp la pandan sa yo menm yo fèt la pou nou montre moun k ap gade videyo a kòman nou plante chou e Wi, m panse sa. nan zòn nan. E ban m tou fè, ban m tou montre w fason an tou. Nou kapab fè l, sa fè n ap wè l fèt konsa. Nou pa avèk mèt la. Nou pa avèk mèt. Nou pa avèk mèt. Men nou pral itilize yon mezi k ap pèmèt ke nou fè l jan ke nou te di w la. Ebyen, ann frape. Donk n ap swiv la, e mesye yo ki pa avèk mèt, jan l te di a, e nou wè mesye la ki k ap pran mezi, m pa konnen sa l pral fè, men kanmenm n ap swiv, e jan l ap mezi, l ap pran mezi a, pou li kapab plante chou a. Jan m te di nou, se nan depatman Grandans ke m ye, Leskav ki nan zòn Dichiti, Dichiti. E se la nou ye, anlè Leskav, ou kapab wè, si m ap montre nou kote m ye, m montre nou la, sa se m anlè nèt, m ap montre nou espas la li menm ki vrèman vast, ki vrèman dominan. Donk, e misye la ki ap travay, misye ap travay. Wi, men sa nou itilize kòm mezi, paske jan tout konn di a, lè ou pa genyen enstriman ke ou gen bezwen an ki se, ki bon enstriman, Ou itilize yon mwayen dibò k ap pèmèt ou fè travay ke ou gen pou fè a. E sa a, nou kapab wè l la ke nou kapab di li apeprè de 45 santimèt. Se jan te nou di la. Ou kapab plante chou a 45 santimèt. Sa pral depann de varyete ke ou genyen w ap plante a tou e tip de sòl ke ou genyen an. Men ann avanse. Sòl la ye a. Ann avanse pou mwen. Wi. N ap fè li, sa se yon tou n ap fè. N ap fè premye tou a, ki se pokè a. Nou kapab di, nou wè nou gon ti jan gen difikilte pou n fouye tou a, se paske tè a mou. Tè a mou epi l gen dlo ladan. Sa vin fè ke li kole. Ok, men ni. Lè w fin fouye premye tou a, epi w plase sa w pran kòm mezi a. Mezi a. E ou plase eksteryè a egzakteman, ou plase pwent mezi a egzakteman nan mitan tou a, ki se pokè a. Epi ou vin pran dezyèm tou a egzakteman. Ou fouye l. Nan pwent mezi a konsa la. Men èske li se yon obligasyon li ye pou fouye l ansanm avèk men w? E li pa yon obligasyon pou fouye l a men w. Kòm ou pa gen enstriman k ap pèmèt ou fè l la, ou itilize l, ou fè l avèk men w. Ok. Donk, e kòman se, èske la nou pral mete chou yo? Ou menm, kisa k nan men w la? M wè w gen yon sachè chaje tè la. Èske tè l ye oubyen angrè? Non, sa se pa tè. Sa, nou n ap rele li konpòs. Konpòs. Sa vle di, li gen plizyè eleman ladan li. Tankou w ap jwenn sann, w ap jwenn kaka bèt, epi pay, swa kann oubyen yon lòt kalite bwa. Ok. Kounya la, li vin, nou vin fè l la pou nou kapab mete nan pokè a pou nou kapab plante chou a. Ok. Se li menm ki pral sèvi manje nan, egzakteman nan dèyè plant lan e kenbe tou imidite pou pèmèt ke plant lan kapab grandi. Men, e nou gen pou nou pote yon lòt videyo bay e fanatik yo paske nou pale de konpòs. pou nou di moun yo kòman konpòs la li menm li fèt e poukisa nou oblije fè l. Tou sa, sa n ap jwenn yo nan lòt videyo. Donk, paske fanatik yo menm yo ta byen renmen konnen sa ki konpòs la. Menm jan tou, gen anpil agwonòm ki ap gade, ki pral gade videyo sa. E si toutfwa yo ta bezwen kontak nou tou pou zafè konpòs, la yo kapab rele m, epi tou mwen m ap mete yo an kontak ansanm avèk nou. Brèf, an nou pa ret la. An nou rete kote nou te ye talè a nan chou a, e nou fouye tou a, nou pran mezi a tou sa, nou mete konpòs, nou di, kounye a la, nou pral mete chou. Wi, nou pral pran kèlke pye pou nou kapab fini pou nou fè sa. Ok. An nou, an nou. Sa ki bon, ki nan stad ki ka plante. Ok. Gen k pap nan stad ki ka plante la? Wi, sa nan. Ok. Sa se chou a ou pral pran la ou menm? Wi. Ok. La n ap gade youn nan agwonòm yo ki pral pran chou a, ann gade kòman l ap rache l. Misye la ki pran bwa, l leve l avèk tout tè a, avèk rasin nan. Si w manyen l, li pa pwoblèm? Non, li pa pwoblèm. Ok. E nou wè misye la ki pran l. E n ap swiv. Wi, egzakteman jan n ap fè l la. E nan rasin nan, nou kapab wè jan li long lan. N ap retire yon ti pati ladan pou kapab ede rasin nan pa pèdi fòm li. Pa pèdi fòm ni. Se pou tèt sa w retire l? Se pou tèt sa m retire l. Ok, ann avanse. Dakò, pou l kapab egzakteman. Premye ane depi m konnen m fèt, an jenerasyon dlo sa pa t janm sèk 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 sèk. An 75 ki te gen solèy, non. La se chou a k ap plante. Wi. Tèti? N ap vini. Vwala. Vwala, se konsa nou plante chou. E, lè w ap plante chou a, ou gen yon bagay ou dwe respekte, dènye ti fèy la va dwe anba tè. Ok. Sa vle di fò ou anpeche ke fèy yo anba tè. Yo dwe anlè, anlè poke a. Yo pa dwe, tè pa dwe tonbe nan bouda chou a jiskaske pou l bouche e fèy la. Epi tou a dwe fèt tou an fòm de yon kivèt. Poukisa l oblije fèt an fòm de kivèt? Poukisa l oblije fèt an fòm de kivèt? Se pou lè lapli a tonbe, pou l kapab e pran, pou tou a kapab kenbe kantite dlo ki dwe rete egzakteman nan dèyè plant. Ok. Donk, e tout liy yo, e nou te ba yo yon non talè a, nou te gen tèm yo nou te ba yo, e m pa sonje non tèm nan, nou kapab reban mwen non tèm nan ankò. Ebyen, e n ap plante chou nan tout liy nan nèt. Wi, egzakteman sou biyon sa, jan nou ap gade l la. Jan nou wè kòmanse plante a sou liy, e n ap kontinye plante l pou jiskaske nou fin tèmine. E siyon an nèt, fò n kouvri nèt avèk chou. Donk, Ok. Mèsi ansanm avèk ou menm ki t ap gade emisyon Alo Agrikilti. E pa bliye e kite yon kòmantè, abòne, peze ti klòch notifikasyon an pou kapab jwenn videyo nou lage yo a chak fwa. Nou te genyen ansanm avèk nou Pika ansanm avèk Juste. Mesye yo menm ki t ap pale konsènan de chou e yo t ap pale tou de pwawo piman ke yo pral mete nan tè a. Se t on plezi tout moun. Mwen swete nou abòne, kòmante e like videyo sa.